Swa moun sa panse se manman ki gon fòtin, oubyen papa ki gon fòtin, oubyen yon monnonk ki gon fòtin, yon matant, eksetera. Oubyen yon pitit tou. Epi moun sa mete tout espwa l nan moun sa. Swa moun nan konnen li gon moun aletranje, li konnen se moun sa ki ka debloke l, ki lè l rele l rapid ki ka debloke l, epi moun sa mete tout espwa l nan moun sa. Se sa k fè le pli souvan, nan mete espwa sou moun, epi lè moun sa swa vin pa kapab fè anyen ankò, swa li vin malad oubyen li vin kite tè a, li pati pou letènite, epi w wè moun sa ki te mete espwa nan lòt moun nan, li panche, li lavi vin pase mal, paske li te sèlman konte mete espwa l sou yon moun. E kòm moun nan vin pa kapab fè anyen ankò, moun nan vin paralize paske kounye a, moun sa li menm, li pa gen okenn sekou, li pa gen okenn moun ki ka ede l ankò. Men Senyè a, li menm, lè w mete espwa w nan li, lè w mete espwa l, espwa pa w, nou mete espwa nou, mwen mete espwa mwen nan li, e se nan li menm sèl ou chwazi pou mete espwa w, se nan li sèl nou chwazi pou n mete espwa nou, se nan li sèl mwen menm tou mwen chwazi pou mete espwa mwen. Ebyen, se li menm sèl k ap ka pwoteje m. E se li menm sèl k ap ka pwoteje w. E se li menm sèl tou k ap ka pwoteje nou. Sèl Letènèl dèzame. Men pou l pwoteje w, pou l pwoteje m, pou l pwoteje nou, fòk nou mete espwa nou nan li sèl. Fòk nou mete konfyans nou nan li sèl. Fòk nou mete tout nou menm nan li sèl. Paske se li menm sèl k ap ka pwoteje nou e k ap vini tou pou delivre nou. Menm jan sèvitè a t ap di, se li menm sèl k ap ka pwoteje m, k ap ka delivre m. Ou menm tou, ou ka di se li menm sèl k ap ka pwoteje w e k ap ka delivre w. E konsa tou mwen menm, m ap di se li menm sèl k ap ka pwoteje m e k ap ka delivre m. Pèsonn imen ou wè ki di l ap ede w, swa pou l ap pwoteje w, kan sa pase mal l ap kite w atè, l ap abandone w, men sèl moun ki p ap janm abandone w nan moman difikilte yo, nan moman angwas, nan moman kalamite, nan moman peripesi ke w ap pase yo, se sèl Letènèl dèzame. Sèl Letènèl dèzame k ap ka pwoteje w e k ap ka delivre w. E se li tou. Se li ki tout konfyans mwen. Se sa wi sèvitè a t ap di. Se li ki tout konfyans mwen. Èske ou menm ou konnen se sèl Senyè a ki tout konfyans ou? Se li pou l tout konfyans ou, fò w mete konfyans ou nan li. Fò w kite l dirije w. Fò w kite l mennen w menm jan mwen menm tou fò m kite l mennen m e fò nou kite li mennen nou. E lè sa, li p ap janm kite anyen rive w. Li p ap janm kite anyen rive w. Lè w kite l mennen w, lè w kite l kondwi w, lè w kite l kenbe men w, li p ap janm kite anyen mal rive w. Li p ap janm kite anyen mal rive w. Nan vèsè 7 la pou n fini, mes frères et sœurs, sèvitè a te kontinye ap pale avèk mèt li, Senyè dè senyè li, Sovè li, pwotektè li, moun ki te ka delivre l la, moun ki te ka pote l sekou a, li t ap kontinye pale avèk li. Li di, se Bondye k ap delivre m. Nan vèsè 7 la ankò, wi, se Bondye k ap delivre m. Se sa k fè mwen menm avè w nou bezwen kontinye pou n di se Bondye k ka delivre nou nan tout sikonstans ke nou ye, nan nenpòt move enpas nou ye, nan moman difisil nou yo, se Senyè a k ka delivre nou. Pèsòn ankò. pa ka delivre nou, se sèl Senyè a. Paske delivrans lèzòm, se yon delivrans pou yon ti tan, men delivrans Senyè a se pou toutan. Alelouya. Alelouya. Se li menm k ap fè yo respekte m. Si w bezwen moun respekte w, si w bezwen lèzòm sispann pale sou ou, si w bezwen lèzòm sispann lonje dwèt sou ou, se rete anba zèl Senyè a, ebyen l ap fè yo respekte w, l ap fè yo respekte w e w ap gen respè pou toutan, jiskaske ou kite tè sa. Jiskaske mwen kite tè sa. Jiskaske nou kite tè sa. Depi n kite Senyè a mennen nou, ebyen lèzòm ap respekte nou. Mechan p ap ka genyen pouvwa sou nou. Men fòk ou kite Senyè a mennen w. Fò m kite Senyè a mennen m. Fò nou kite Senyè a mennen nou. Se li menm k ap fè yo respekte n. Se li menm ki tout fòs mwen, l ap pran defans mwen. Men mo a. Wè, se Senyè a ki tout fòs nou. Se li ki tout fòs nou. Wè, e se li k ap pran defans nou. Se li menm ki tout pwoteksyon mwen. Frè m avèk sè m yo, èske w dakò? Èske mwen dakò? Èske nou dakò pou se Senyè a ki se tout fòs nou? Èske nou dakò? E si nou dakò se Senyè a ki tout fòs nou, èske nou dakò sa? Ebyen, si nou dakò sa, ebyen, li menm l ap pran defans nou. E lè sa, n ap genyen viktwa nan tout sa nou ye a. Ke Senyè a beni nou.